Pèp ayisyen, alawonn bladè, alawonn beladè, non. Talè, talè, tann, tann, tann. Alawonn, tout, tout, tout pèp ayisyen ansanm. Sa w di m la a? Wè, wè. M vin di nou, rete anndan kay pou semèn nan. Semèn sa a, tout pèp ayisyen rete anndan kay, pa soti lari. Pa enmède l! Pa enmède l! Paske m pral fè ni Kenya, ni bandi bay tè a blanch. Sa w di m la a? Se rezon sa ki fè m mande nou pou nou rete anndan kay, pou nou pa vin di m vòlè te kase kay nou. Dayè depi nou anndan kay la, vòlè pa ka kase. He, m vle nou tout rete anndan kay, mwen menm pou m fè travay mwen, pou m mache pran bandi, pou m mache pran nèg Kenya yo. Premye nèg m ap mache pran, Bagay la pral grav wi. I rele, mwen m pa konn pè moun mwen menm. I rele Lamò 100 jou. Mwen menm, Lamò 100 jou. Yo pa site non m tande. Pèp ayisyen, diskou a fini la. Vòlò e! E vòlò e! M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Mesye, peyi a tèlman di, man yon ti manje pou kole bra, ou pa konnen li mouton vye joumou li pann tèt li. Woy! Ou pa di anyen la. M gon patnè, m panse m pa lari avè l. Gon machin ki pase l frape l bout de pye l kase. Misye leve l kouri dèyè machin nan l pran l wi. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mezanmi. Oh! Ou pa di anyen la. Gon patnè Etazini, misye renmen yon sè m ki Ayiti. Ou pa konnen nan apèl video, nan fè lanmou. Misye gwòs sè m nan. M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Mesye, mwen menm gon ti pitit fi lakay la. Jiska prezan nou poko ka konprann li non. Sa k sa? Bon e nan vye l fèt. Nan vye l fèt. Ou pa di anyen la. Avè mariwana m kenbe w krab. Kòb la tèlman michan, m bay manmi l ap kwit yon kabaròl. Ou pa manje tout lalwa non jodi a. Men li lalwa, ou pa di anyen la mesye. Kote bra gon kay mesye, chak lè lapli tonbe l kraze. Sa k fè sa? Bon e atè l fèt. M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Mesye, avè gon vòlè k parèt lakay la, l vòlè yon chodyè l ap kouri avè l. Yo lage yon chyen dèyè l. Chyen chyen tout pantalon sou misye. Misye ale lakay li tou touni. Vòlè konfime. Son kou? Son kou. Bon, ou pa di anyen la. Mesye, avè m ap swiv pwogram Tony. Tony retire tenis nan pye l, li voye nan foul la. Lè l gade, 3 moun k rete, madanm li piti. Hey! Ou pa di anyen la. Maten an, pandan mwen ap moute nan mòn nan anlè a, lè m rive, m chita anba yon pye mango. Sa w konnen? M tande moun Sendomeng k ap pouse poul nan mayi se ch! Ch! M pa vin fè moun yo kouri la non. Kole, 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 kole. Qu'est-ce que vous êtes kole? Kòman? Sa k genyen menn? Ah monchè menn, ou konn se gran frè mwen ye depi yon bagay tonbe m pa pa rive sou. Ya. Kole, kole vwazen an lè m pase nan kwen kay bò vwazen. Pa rans ki gen isi mezanmi. Bò vwazen an, m wè li gon nich poul, li gen 5 grenn ze la. 5 grenn ze. Sa w di? Ah, yon koze pa pou ou pa t renmen mwen k ap eksplike w. Poze w! M pran 2 ladan m kite 3. Ou wè m gen konsyans. N ay fri 2 grenn ze yo men. Kòman w pran 2? Men gad de salmanaza mesye! Sa m fè? Kòman w pran 2 grenn ze nan nich poul vwazen an? Men kòman? Ou pa sot nan ras mwen non. Kòman? Se pa ti frè m ou ye. Mwen ti frè w. Yo pa di nou piga nou manyen afè moun. Kòman? Ou al pran ze moun yo. Kòman w di ou jwenn nich poul la gen? 5 ze, m pran 2, m kite 3. Men gade de salmanaza, m ta fout misye yon dome wi mesye. Sa w di m la a? Ou pa ka rive nan nich poul, ou wè gen 5 ze. M pran 2 sa yo. Ou pran 2, ou kite rès 3 yo. Ou pa fout ban m rès 3 yo. Vòlò e! E vòlò e! Nan pran rès 3 yo menm. Manman frenk! Epi n ap kite m nan kè Letènèl. E de chantè pale.